Pa gen lapli, nou inonde. Nou gen 2 mwa konsa. Pa gen lapli, zòn nan plen dlo. Nou jete dlo. Zòn nan toujou plen dlo. Nou konsa. Nou mete sa. Medya yo pa ka fè anyen. Men nou pa gen dirijan. Pa gen anyen k ap regle vre. Ayè nou gen 2 mwa konsa. Nou pa konnen. Kanal la plen. Tou de rigòl yo plen. Dlo a pa ka kouri. Dlo a monte. Li monte plen tout kay. Tout moun rete sou dlo. Ou wè pye m. Tèlman w mache nan dlo. Nan dlo. Non. Paske otorite yo, se pou afè tèt yo y ap regle. Afè gwo bagay yo y ap regle men yo pa wè malerèz. Yo bliye pèp Site Solèy. Men n ap pare pou yo paske ap pral gen eleksyon. Y ap pral mande eleksyon. N ap tann yo lè sa. Papa, m pa kapab. Fò nou ta pale. M pa kapab. M pa kapab. Katouch, ou pa ka sipòte. Bon pito m te tande katouch la m pa t wè dlo a. Bon donk gen 2 mwa konsa wi. 2 mwa m gen konsa m ap viv wi. Mèsi bokou. Dlo e sou blòk m dòmi la madam nan ye la. Tèlman gen dlo mwen menm avèk manman m ki nan kay la. Manman m al vann li kite m la madam nan. Tout bagay nou pèdi la nèt manje nou nou te genyen yo pèdi madam nan paspò m pèdi tout bagay nou pèdi la nèt madam nan. Kiyès k ap pale avè w? Non, w ap pale. Men tout rad sa yo la, yo jete mwen jete lè mwen gaye. 6 è di maten, lè w va isi menm nan, ou pa ka fè anyen la, men kay sa la ankò plen dlo. Kisa w te fè a bebe lè dlo a antre sou ou la? Te sou kabann nan, malgre dlo a moute kabann nan, m oblije priye sou kabann nan. Pa gen kote m pral rete. Apre sa, tire dlo a. Tonbe konsa ale. E sèl la m gen pou m monte. Pa gen kote. Otorite pa ka mande leta. Pwoblèm sa a, dam. Tou de rigòl yo plen, dlo a pa ka kouri. Dlo a monte. Li monte plen tout kay. Tout moun rete sou dlo. M pa fè jounen nan kay la non. Se lòt kote m al fè. Mwen pè, paske m nan sezon siklonik, mwen pa konn, m pa gen radyo, m pa gen anyen, pa gen kouran, pa gen anyen. Ou pa, mwen siklòn sa m konnen samdi swa. Pou n al nan mache, nou pa kapab. Katouch nan kò nou, e dlo nan kò nou. Nou pa ka fè woun pòt. Nou kanpe tankou estati, nou konn kanpe la. Dlo, dlo a gwo, katouch yo anpil. Nou pa ka fè isit, nou pa ka fè isit. Site Jera, pou w ap gade pou wè nenpòt ti lapli k tonbe. E pafwa lapli a konn pa menm tonbe menm, farinen l ap farinen nou nan sitiyasyon sa la. Tout anndan kay plen dlo la yè, nou pa dòmi ditou, dlo a ba nou tout nan senti. Timoun kòm granmoun pran dlo a la, anndan tout kay, tout zòn chaje avèk dlo a la. Nou fè anpil, anpil.